Depi w antre nan vi m, satisfè tout dezi m. T ap chache yon fanm tankou w, yon fanm ki pou nan gou m. Ou fin antre nan vi m, ou fè m pèdi lespri m. Kisa m t ap fè san ou, san ou? Bèl zye, bèl kwis, bèl fòm, bèl bout anba devan bonbe bèl pòm. Cheri, m gen yon bagay m pral fè pi wo a la. So, m ap vini kounya, tande, just ban m 5 minit. Oh, babe! M ap vini kounya vin dèyè w, cheri. You know that I love you. Please. Tann mwen, tann mwen, cheri, m ap vini kounya. Alright. Pa pran anpil tan non. Hello? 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 Oh. Mwen? Ya ou menm menm. Just one minute. Ok. Bonswa. Bonswa. Sorry si m deranje w la, e frè m la. So, kòman w rele menm? Non pa m se Sarah. Oh, non pa m se Fanny. So, anchante. Anchante. So, m pote yon mesaj la pou la, mennaj ou? Ou gen bèl machin. So, mèsi, mèsi pou konpliman sa se, aw! Yeah, mèsi, se. Ou kwè sa se pou ou li ye? Yeah, pou mwen li ye, pou mwen li ye, ou konnen, e lakay mwen ye tou, so, m just parking la. Jan m wè machin sa zo la, m pa kwè l pou ou non. Pa fè sa, pa fè sa. Machin mwen, machin mwen li ye, machin mwen, men souple. Bon, mesaj, avan tou, mesaj pase nan mennaj ou? Dang! M ap pale avè w. Ti bèl machin nan bèl non. Ok, mesye sa k sot pase a, se mennaj ou? Ki mesye? Yon mesye m sot wè avèk yon bekàn mwen t ap montre w kondi, so, e mennaj ou? Sa w di ankò? On mesye ki sot pase avèk yon bekàn. Èske se pa mennaj ou li ye? Ah, li menm? M single, wi. Oh, ah, se moun konsa m ap chache menm, wi, cheri. E ou menm, ou single? Yeah, m single, m pa, m ap viv pou kò m, bon, m gen tout bagay, m gen machin, m gen kay, m viv pou kò m, cheri. Bon, èske w vle m ba w pòz? Ah, ok. Pa gen pwoblèm. Èske w vle m ba w pòz? Ok. Oh! Hey! Shit! Cheri, sa w fè m la? Sa w fè la? Sa w fè m la, cheri? M fèk kite w la 5 minit, cheri. E nou gentan fè m sa, bagay konsa yo la. Kisa ye la? Ou rekonèt mwen? Sa w ap di m la, cheri? Èske w rekonèt mwen? Di m kote w konnen m. Bon, nou marye, cheri. Kot bag la? Nou marye kot bag la? Eskize mwen. Eskize mwen, eskize mwen. Ah, pe bouch ou la ou menm. E pa, pawòl pa pou. E pa konsa non ou adrese yon moun? Kòman? M fèk kite w la kounya, cheri. M fèk kite w la kounya. Bon, ou sot fenk di m konsa e misye. Mwen single, ok. Oh. Talè, e konsa yo leve w? Tankou w pat kochon? Mwen single. Ah. Bravo zanmi, mwen single. Ok. M te dwe te gentan konn sa. M te dwe te gentan konn sa. Sa te bezwen. Shoot. Ti bitch tankou nou. Blòdè ap mouri mesye. Sa w fè de ou di la? Ah, ok. Fèk tou la. Sa ti bitch sa. M pa mande mal pou ou. M pa mouri devan. M pa mande mal pou ou. Y a foure w. Mesye sa pa te lekòl menm? M pa konnen. M pa konnen. On nèg kanpe konsa l vle yon fanm. Ay, misye pa respekte manman l non. On nèg ap vle yon fanm konsa. M dezole, ok. M pa t panse si sa t ap pase konsa. Ya, jan w di l la, so, wè, m pa gentan ba w prèv, m pa gentan konnen. Ah, kote m te ankò? Ann kite istwa sa. Ya. Sa se machin mwen sa ye. Talè. W a gen kle nan men w, talè. Blòdè pa m. Yo, m ap fè yon ti soti la. Ou kote di machin nan e pou l ye? Kòm, bon sa, m di w sa se machin pa m sa ye. Talè li pou ou, kijan fè yo pran l anba bouda w la oubyen yo fè w dezapiye pou yo ale avè l la? Ou kote di e pou ou l ye? M pa konn sa w ap di la non. Gad figi w. Kòman gad figi m la? Lè w bay, premyèman ou fè m kite mennaj mwen pou ou, kounya nan men nan, yo pran machin nan anba bouda w. Bon sa w di konsa nèg e mesye pa t mennaj ou? Sa w gen? Sa w gen? Pouki kalòt sa? Paske poutèt manti an ou sot bay talè a. Poutèt manti an. Kalòt. Ou pran yon sèl e kalòt la m ba w sèlman. Ou. Men kle machin nan wi man. Men kle machin nan laba. Yo next time man, fò mande machin nan avan. M te gentan mande w deja. E sa fè w te ban m kle a? Ah, m ale piti. Fanny! I'm sorry. Yo, lage m. I'm sorry. M ap fout w kout wòch, m di w lage m merd. I'm sorry. M ap fout w kout wòch wi. Ou panse m ka pran dezyèm kalòt ankò? Please. Ale, pa kite m. Yo, kite m akote pran machin mwen. Panik! Just ban m vag. Sa se yon leson m pran, e mwen ki te mal fè l. Panik! Mwen ki te mal fè l. M gen rezon pran kawòt mwen se vre, men ou pa bon. Ou pa ka kite pwòp nèg ou. Ou pa ka kite pwòp nèg ou mwen pou m pase m tou m gen machin nan, ou gentan voye nèg ou ale. I'm sorry. Bouzen menm. Ou pa bon. Panik! Bon, m pa t ap menm rete avè w. M te just ba w de twa kout m vire do m ale. Pran sant l ap touse nen l, m gen 10 an avè l, depi n renmen m pa janm goute men l. Li gen mès. Action! Menaj ou.